ye? Kijan nou ye? Jodi a, it's your girl Rose Cuisine ki antre nan kay nou avèk yon nouvo videyo pou nou. Ti videyo jodi a, se yon ti salmon ke m pral fè. Nou kapab gentan wè la, nou wè salmon mwen deja nan kivèt, ok? Nou wè salmon mwen deja nan kivèt. Pwason salmon sa n ap gade a guys, mwen gen anpil testimony de li, paske se yon pwason ke mwen achte li konbyen fwa, plizyè de sè peti fwa, m pa t janm rive manje l. Le jou ke mwen reziye mwen manje l, m fall in love avè l, ok? Paske chak m achte l pou m fè l, m toujou wè moun yo ap manje l, m di m anvi manje l, m wè tout moun k ap pèdi pou ap manje avè bon vegetable, epi mwen menm, m pa janm kapab manje l, sitou skin nan, mwen te vrèman pè skin nan guys, ok, m te vrèman pè skin nan, wè jan skin nan sanble, nou gentan konnen, ok. So, apre lè m vin manje l, li t vann byen chè, liv lan, w ap achte liv lan 8 dola 99, 9 dola, sa depan kote w achte l, ok, sa depan kote w achte l. Lè m achte nan Publix, li trè chè nan Publix, ok. So, se konsa mwen pral fè salmon nan pou nou. Mwen pote ti videyo a pou nou, ok. Nou wè yon bon kantite salmon, ok. Nou tout ap kapab jwenn ti mòso jan Jezi te fè a. Mwen pwofite pou m remèsye tout moun ki sou chanèl lan, k ap ban m love la sou chanèl lan nan chak videyo ke mwen lage. Epi ou menm tou ki poko ban m love la, kisa w ap tann? Mwen swete jodi a se videyo sa ki pwal pèmèt ke ou abòne ak chanèl Rose Cuisine. Nan chanèl Rose Cuisine, se la w ap twouve kijan mwen prepare plizyè kalite de manje. Ok, nou pa gen yon manje espesifik nou vin prepare, men nou fè plizyè kalite de manje. Trè byento, n ap wè chanèl lan, m ap pote lòt resèt, even se resèt ameriken, m ap pote lòt bagay pou nou sou chanèl lan. Rete branche, stay tuned, it's gonna be lit, lit, guys, ok? So, se konsa salmon nan ye, mwen santi mwen pale twòp, mwen vle stop pale, epi pou nou kapab rantre straight nan videyo a. Ok, pou m prepare salmon mwen an, jan n ap gade a la, m pral montre nou epis mwen ki la, ok? Yes, mes amours! Nou wè la m gen yon ti epis blende ki la, epi la mwen gen piman pike, mwen gen lemon pepper, mwen gen garlic, sa se sitwon, sa se black pepper, epi sa se yon lòt season, epi sa se sèl mwen ki la, epi nou ka yon vye ti moso magi. Salmon nan pa bezwen konplike guys, li pa konplike. Kòm nou se ayisyen, nou mete tout ti bagay sa yo. Lòt blan yo, gen restoran kote m konn ap travay, genlè se sa k fè m pa t janm renmen manje salmon, koz moun yo annik pran jan w ap gade l la, yo pran li, yo depoze l nan plato, epi yo prepare l. Yo just lage ti lemon sou li, ok? So nou menm nou gen yon lòt jan nou fè l, pa bliye se kwizin ayisyèn, nou menm se best, best, best kwizin nan Karayib lan ever, ok? Sa vle di se konsa. So pou nou avanse, nou wè m te montre, m pa t di sitwon, men sitwon m la. M pral sizone salmon mwen. Epi se bake nou pral bake li. M pa renmen l pou an sòs, se bake, se anba fou ke mwen mete l. Sa vle di ann ale ansanm avè m guys, pou nou kapab wè kijan sa ye. Salmon nan deja grate, nou wè l trè clean, wè. Wè li? Li deja grate, wè l. So, ann ale guys, dwat dirèk. Mwen renmen nou anpil guys. Ok? So, ann ale. Ou menm ki poko abòne sou chanèl lan pou mwen, please, please, mwen beg nou guys, abòne pou mwen silvouplè. Epi pa bliye ban m love la tou nan chanèl timoun yo, nan chanèl Jevens ak Jela a, ki se JJ Siblings. M ap mete l pou nou, n ap wè l. Ok, please subscribe pou yo, please aktive ti klòch nou pou nou kapab wè lè timoun yo lage. Timoun se lavi, lè w sipòte timoun, ou sipòte lavi. Mwah! Ok guys, jan n ap gade a, mwen gentan sizonnen salmon mwen, ok. Pou ou menm ki pa, lè m ap di salmon ki pa byen enbi, salmon nan se li menm yo rele somon an, ok. Sa se pa somon ki nan bokal, men se somon an menm lè yo fin peche l, ki tou fresh, ok. Se konsa ke li ye. Lè w wè l nan, lè w ap manje l vrèman nan bouch ou, li fè menm jan ke lè l sot nan bokal lan. Ok, but sa se fresh one, ok guys? Se sa ki salmon nan, ok? Se somon, ok? Paske m pa vle kite nou nan fè nwa, ok? So, se konsa. Ok guys, sa se plato a, mwen fin lage ti bè ladan, m grese l ak bè, epi nou pral depoze salmon nou. Ok mes amours, nou ap gade salmon mwen la, ok. Mwen fin mete l nan plato, kounye a la m pral sizonnen salmon nan, ok guys. Yeah mes amours, sa m gentan lage epis lan sou salmon nan, ok. Pa bliye se anba fou m pral mete l. Yeah, mes amours, sa n ap gade an la, se piman mwen delye nan ji sitwon an, ok? Epi mwen mete magi an ladan, ou konnen magi an m pa ka lage sou salmon nan piske li pa pran yon sòs, se yon bagay ki pral bek li ye, pou magi an pa chita, pou pa fil magi a, m ap fonn magi a, byen fonn nan dlo sitwon an avèk piman an, ok, pou ke mwen simen l sou salmon nan. N ap gade nou wè salmon mwen gentan pare pou l al anba fou guys, ok. So, stay tuned, nou pral manje. Ok guys, nou wè la kounye a mwen fin tranpe salmon nan, ok. Mwen fin tranpe salmon mwen, salmon nan gentan pare pou li ale anba fou. Epi m ap kite l fè yon ti bren anba fou a, epi se lè sa m ap lage ti vegetable, m ap lage ti green peppers sou li. Ok, so, sèl sa ke m pral met sou li, m pral simen yon ti lwil oliv sou li. That's it. Ok, sa se extra virgin olive oil. So, m ap met ti gout ladan, guys. M pa pral met anpil. Yeah, ok. Look delicious. Delicious! So now, guys, mwen pral kouvri l avèk yon ti papye aliminyòm. Ok, epi nou mete l anba fou a. Yes, guys, mwen kouvri l la, jan n ap gade a la. Kounye a nou pral mete l anba fou. Ann al mete l. Mwen voye l ale, guys. Mwen mete l nan 350 degre. So, n ap retounen vin la daprè yon 30 minit pou nou wè kijan l ye, guys. Stay tuned. Mes amours, men kijan salmon nan deja ye, guys. Oh my goodness, it look delicious. So, m pral mete ti peppers yo sou li, epi m ap remete l anba fou a ankò pou l kapab pran bon ti koulè nice, ok? So, ret branche pou nou wè. Ok, mes amours, men ni m fin mete green peppers sou li, jan n ap gade an la, m pral mete l anba recho a ankò back pou l kapab pran bèl ti koulè. Ok, mes amours, so stay tuned, stay tuned, stay tuned, ok, pou nou manje. Ok, guys, men salmon nan, guys, men kijan l sanble. As you guys can see, it look delicious. Ok, li vrèman bèl. Nice. M pa fè l too dry. M fè l little bit wet, ok? M pa fè l twò, m pa fè li sèk, guys. M kite ti dlo ladan, ok? Pou m jwenn avèk ti vegetable mwen m pral manje. So, ann al separe manje a, guys. Let's go. Hello, guys. This is the end of the video. Oh, men m ap pale anglè, timoun. I'm sorry, guys. Se kreyòl. Se finisman videyo a. M tounen Jay la ki gen mòd, this is the end of the video. So, se finisman videyo a sa. Se pwodui final lan. Nou k ap gade yon bon ti vegetable. Epi nou wè ti salmon nan la. Mwen swete nou enjoy ti videyo a. Si nou enjoy li, si nou renmen, please like, comment and share. And si ou poko abòne pou nou tou fè sa. Pou fè pati de Rose Cuisine Family. Se la w ap gen chans pou gade tout videyo, tout dènye videyo n ap vin avè yo. So it's gonna be lit, guys. Stay tuned, okay? It's gonna be lit. And Rose Cuisine channel is gonna be lit, lit, okay? Mwen renmen nou anpil. Se la m ap mete fen nan videyo a, guys. Mwah! Enjoy! You have to, you don't have to taste. Oh, it's spicy.